I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. M pa yon jounalis, m pa yon doktè, e mwen pa yon nurse, ok, yon enfimyè. Men, sa vrèman kòmsi ban m pwoblèm, e m pa pral di etone m, men li plis ban m pwoblèm ke l etone m, de jan m wè moun ap aji nan moman sa la. M pa konprann anyen. Franchman. But, at the same time, m konnen, m pa ka di w kisa pou fè ak kisa pou pa fè nan yon sitiyasyon konsa. Paske tout moun sou lè nè nan moman an, tout moun kòmsi strese, tout moun kòmsi ap fè yon fason kòmsi pou yo jere sitiyasyon sa nan fason pa yo. Ok? Donk, chak moun gen fason ke yo deal ansanm avèk yon sitiyasyon ki depase yo. Ok? Yon moun gen kòmsi lè l strese se ri l ri, lè l strese se kriye l kriye, lè l strese kòmsi se like li pa ka manje oubyen li dòmi anpil. Chak moun gen fason ke yo jere yon sitiyasyon k ap pase nan lavi yo. Men, Gen de bagay ke m ap wè k ap pase la kounye a, like, m pa ka mete yo anba okenn lòt kategori ke inyorans. Premye bagay kòmsi m wè k ap pase an se ke moun yo pa verifye sous denfòmasyon. Tèlman gen enfòmasyon kòmsi k ap lage nan moman an la, tout moun ap veye kòmsi Instagram, moun ap veye Facebook, moun ap veye YouTube, moun ap veye kòmsi tout sa y ap di sou WhatsApp. Nan moman sa la, se yon moman kòmsi ki pi kritik paske chak moun ap bay ti pwen pa yo. Ou konprann? Chak moun kòmsi ap vin avèk enfòmasyon pa yo. Pa vle di ke y ap bay manti, li pa vle di ke l verite non pli. Men gon pakèt se tenten y ap pale. Y ap pale anpil tenten. Ki moun ki te chita, ki fè tès, ki gen maladi an, ki pran dlo kisa sa l mete bouyi l bwè oubyen ki pran kisa sa l mete l bouyi l bwè epi ki geri vre? Èske w ka konfime sa? Alright then. M di w franchman kòmsi se inorans ak stipidite sèlman kòmsi m santi ki gaye sou entènèt lan. Li pa fè okenn sans. Li pa fè okenn sans pou moun kòmsi ap pran sa yo kòm des enfòmasyon pou yo swiv. Se pa rete sou entènèt kòmsi maten midi swa pou ap pran nouvèl ka pral ede w nan sitiyasyon an. Si w te strese, w ap vin pi strese toujou. Sispann. Si w bezwen konnen yon enfòmasyon, swa w ale kòmsi pran enfòmasyon nan bagay kòmsi, m pa konnen, ministè de la sante piblik, si w isi an Repiblik Dominikèn, gade kisa kòmsi yo poste kòm de sous fyab ke w ka swiv. Pran enfòmasyon sa yo, kenbe yo, epi retire kò w sou entènèt la. Ale! Pa rete tande ankenn lòt moun k ap pale, k ap bay vèsyon pa yo. Ou konn kisa pou fè, rete lakay ou, si w kapab fè, fè sa w ka fè an pou rete le pli lwen ke posib de deyò an. Bagay la se ke nou pa konn a ki pwen, nou vrèman pa konn a ki pwen bagay sa kontajye. Se sa k fè bagay la kòmsi vin bokou plis, gen plis moun ki afekte au jour le jour. Paske pa yon moun ki chita e eseye konprann, ok, this is no joke. Gen moun k ap tonbe mouri nan bagay sa la. Ban m met dèyè m yon kote. Men sa k pi bèl lan, se ke m ap remake ke moun isi yo, Repiblik Dominikèn se yon jwèt franchman. Moun isi yo vrèman tèti. Vrèman tèti. Yo pa pran maladi sa yo oserye ditou, ditou, ditou. Swadizan, gouvènman di gon toque de queda. Sa vle di gon couvre-feu, moun de 5 è oubyen 6 è, de la, 5 è de l'après-midi jiska 6 è di maten, ok, moun pa pran lari. Depi yo vin jwenn ou nan lari an, lapolis ap pran w, y ap mete w nan prizon, pou konbyen tan li an m pa konnen, men ou pral nan prizon. Ok? Moun yo fè bagay lan fè jwèt, Sa k ap poste kòmsi sou TikTok, sa k ap poste sou WhatsApp, moun k ap kache nan sachè, moun k ap soti, m ap gade kòmsi moun ki literalman 5, 6 è dlaprèmidi, 7 è, 8 è, moun still chita devan lakay yo, kanpe devan lakay yo, lè lapolis vini y ap di yo rantre, yo pa sipoze lakay yo oubyen yo pa sipoze deyò an, oubyen kòmsi y ap arete yo pou y al mennen yo nan ti pòs la. Yo soti pou yo goumen avèk polisye yo. Si sa e pa inyorans kòman w rele l? Si sa e pa stipidite kòman w rele l? Se pou byen w. M konnen se lakay ou l ye. M konnen ke ou gen dwa konfye w nan vwazen avèk vwazin ou an pansan ke a pa gen moun nan zòn nan ki genyen l. Men lè w genyen l li pa make sou figi w cheri. Li pa make sou figi w, li pa make sou fontèn ou ke w genyen l. Dayè, pou premye 9 a 14 jou yo, ou pa menm konn si w gen bagay la. Donk, poukisa w ap aji tankou yon moun ki pa gen disèneman? Tankou yon moun kòmsi ki pa ka reflechi, ki pa ka panse, ki pa ka pran 2 segonn pou l di, ok, se pou byen m. Se pou byen m. Like, it doesn't make any sense to me, like, poukisa se yon moun ki pou oblije ap mete baton nan dèyè w pou chita lakay ou? Se lakay ou li ye. Lakay ou li ye. M konprann lakay ou gen dwa pa gen tout bagay ke w bezwen, ou pa gen, m pa konnen, gwo radyo, gwo televizyon, gwo sesi ke moun ki plen lajan yo genyen. M ka konprann sa, ke anndan kay la gen dwa raz, anndan kay tout moun a yon pwen ke w rete chita ladan w pap regle anyen, li vin raz. M konprann sa. Men, kisa w prefere? Ou prefere kòmsi raz anndan lakay ou, oubyen soti nan lari an pran maladi an, bip, tonbe mouri, oubyen malad bon pandan yon bon kout tan, ou pa menm konn si w ap jwenn kòmsi solisyon pou li, ou pa lopital kòmsi plen a moun tout kote, w ap fwote ansanm avèk yon pakèt moun ki malad, mete fanmi w kòmsi nan yon sitiyasyon ki enkonfòtab, paske yo menm yo pa ka ede w. Yo pap ka ede w paske si w malad, sa yo ka fè se fèmen w yon kote, epi rele anbilans vin pran w. Yo pa ka rantre an kontak ansanm avè w paske si y al rantre an kontak ansanm avè w, se pwòp vi pa yo y ap mete, y ap mete an je. Ki deja an je nan dans un sens. Donk, poukisa? Gade a ki pwen bagay sa kòmsi pral vire nan men w si w pran l. Kòman fè kòmsi nou bezwen yon moun ki pou di nou sa? Nou bezwen kòmsi fò yon moun mache ansanm avèk yon baton pou yo fè nou konprann yon seri de bagay. E sa kòmsi sa k bèl lan se ke nou pa menm prè menm. Ekonomikman palan, medikalman palan, nou pa menm prè menm. Ok? Lè w pa vle ret chita lakay ou an, kisa k ap pase? Kounye a, kou w malad, anbilans yo vin pran w, pa vre? Mennen w lopital, kote ofiramezi bagay sa se ranpli y ap ranpli, prèske pa gen plas ankò, pa vre? Ou bezwen nurse, ou bezwen doktè, e se si ke w ap bezwen lajan tou. E jan m tande kòmsi kesyon pa gen mask oubyen pa gen gan, paske tout moun nan lari an kòmanse achte mask ak gan pou yo pwoteje tèt yo, si pa gen kòmsi pou doktè yo kòmsi itilize yo menm pou yo pran swen, e pa doktè an k pral malad, se pa nurse la k pral malad. Lè tout tonbe malad sa w ap fè? Sa w ap fè? A ou konn sa k bèl lan, se ke nan moman sa m wè yon pakèt moun kòmsi k ap fè pwòp mask pa yo, e yo pa konprann. Mete mask lan se pa pwoblèm nan non. Se ke nou pa menm konn kijan pou n itilize l. Nou panse se mete mask lan nan figi nou, epi pran lari an ansanm avèk li, e mete gan nan men nou, pran lari ansanm avèk li, epi rantre lakay nou, epi li fini la. Ou panse ou bon? Non chérie. Non. Pa ditou. Ou sot nan lari an, pa vre? Vye mask sa yo ki fèt avèk ti moso twal. Yo pa ka bare viris la. Se sa n pa konprann. Wi yo ka bare pousyè, ti bakteri, ti bagay senp de tou lè jou. Yes, yo ka fè l. Men se yon mask li ye. Men èske mask la fèt pou sa menm? Poze tèt ou kesyon an. Ou panse li pa ka pase? E non sèlman sa, ann pa pale de mask lan. Ann pale de gan. Ou sot nan lari an, ann di w achte sa. A kisa w manyen l? A gan nan men w. Bon, ann fè yon ti bak. Si w gen machin, moto, oubyen nenpòt sa l ye a. Ou ouvè pòt machin nan, ou rantre. Right? Gan nan men w pou swadizan pou pa touche anyen. Ann di pa gen anyen nan machin nan. Ou rive kote w rive an. Ou ouvè pòt. Si gen yon bagay sou pòt lan, ou deja pran. Li nan gan. Pa vre? Ou ouvè pòt lan, ou rantre. Pa vre? Menm gan sa k nan men w lan, ou ale anndan makèt lan, ou achte sa w bezwen, ou manyen sa. Pou mete l nan valiz ou. Ou ale, menm gan pran, peye. Ou ale, menm gan pran sachè an, mete l nan dèyè machin nan, rantre, kondwi rive lakay ou, epi lè ou rive ou ouvè pòt ou, lè ou antre lakay ou, ou retire gan, ou retire mask, ou jete. Ou bon, pa vre? Wrong. Non. Non. Tout sa w manyen sou wout yo, sou wout ou an, si yo te gen nenpòt sa l te ye sou li an, kwakseswa, si yon moun te touse sou li, si yon moun, m pa konnen nenpòt fason an, e l rive sou li, e jan n konnen an, selon sa Ministè de la Sante isi an e Ayiti e tout lòt kote di, yo bay kòmsi kantite tan ke viris lan ka dire sou yon diferan tip de matyè. Ou gen kòmsi lè karton, ou gen plastik, ou gen nan lè lan, ou gen nan dlo, konbyen tan kòmsi ke viris lan ka rete, pa vre? Donk, si w fè yon ti kalkil, ou wè ou menm ansanm avèk bagay plastik sa k nan men w lan, k ap manyen adwat, agoch, devan, dèyè, epi ke lè l rive lakay li retire l nan men li konnen l bon, manyen je, manyen figi, lave men a figi, lave sesi sela, pa vre? Ou pa panse ke viris sa sou youn nan bagay sa yo ke w te manyen an? Ann fè yon ti tan pou n reflechi. Paske gon pakèt moun kòmsi yo sèlman panse ke, oh, everything's fine. Anyways, m pa mete kòmsi pè nan tèt nou, byen ke nou sipoze kòmsi wè bagay lan jan li an pou nou ka konprann e aji jan nou ta sipoze aji.